M apiye l a 100%. Jounalis yo se pilye demokrasi. E mwen di tout moun ki panse ou ka mete w anfas jounalis, kote gwo chèf ou te ti chèf, se ou k ap wè l. Paske yon nèg ki panse ou ka mete w anfas jounalis, m regrèt sa pou ou. Tout peyi ap leve kont ou. E yon moun tou ki panse ou ka mete w anfas jounalis, se paske ou pa dwat. Ou pa vle ou konn jounalis ou pral pale afè w, kounye a la w ap mate l. E se byen konte mal kalkile. E jounalis yo gen tout sipò nou. Sipò mwen menm Caleb Jean Baptiste, sipò blòk avoka, e sipò, m panse Patrick Séverin la ka di li menm si jounalis, m panse yo gen sipò, jounalis yo gen sipò tout moun, sipò Patrick tou. Tout peyi a dwe gen, ta dwe, jounalis yo ta dwe gen sipò tout peyi a, paske y ap fè yon gwo travay. Si pa t gen jounalis ann Ayiti, m mèt kwè m, nan sitiyasyon nou ye la nou t ap pi mal, e mwen menm m pa t ap ka pale la, paske m t ap deja defen. Yon mesaj pou fini avèk popilasyon ayisyèn nan k ap viv nan strès, ensekirite. Yon dènye mesaj pou popilasyon ayisyèn nan. Pran kouraj, tann modòd, blòk avoka, paske mwen di nan jou la, m konnen y ap soufri anpil, m konnen ke jodi a la pa gen anyen ki klè, ensekirite, grangou, chomaj, pa gen leta, tout bagay fondre la, men nou menm nan blòk avoka, n ap di yo tann modòd la, dans les jours qui viennent, n ap vin avèk solisyon, n ap fè pwopozisyon, n ap vin ak solisyon, e solisyon sa a, depi l antre an aplikasyon nan mwens ke 1 an, ap gen eleksyon nan peyi a pou n tounen a lòd demokratik.